Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Nou salye tout zanmi nou yo, tout frè nou yo, e zanmi YouTube nou yo, Bondye fè gras ministri. Ok, nou di Senyè a mèsi lefètke li kreye okazyon pou nou patisipe oubyen pou nou reponn a randevou ebdomadè sa a. Kòm mwen konn toujou di, li ekstrèmeman enpòtan pou tande pawòl Bondye. Li ekstrèmeman enpòtan pou li pawòl Bondye, pou medite pawòl Bondye, pou pratike pawòl Bondye, epi pou preche pawòl Bondye, epi anfen pou pataje pawòl Bondye. Li trè trè enpòtan. E jan mwen konn toujou di a, e la parole de Dieu c'est la parole de vie, pawòl ki kapab ede nou pran yon bòn direksyon, paske pa gen moun ki fè pawòl Bondye zanmi l pou bagay yo rete konsa pou li. Non, sa pa egziste. Lendi pase, nou te nan abòde Jonas. Alò, jan m te di, Jonas, li fè pati de liv pwofetik, pito n te di piti pwofèt, e nou te eksplike kisa ki fè yo rele l piti pwofèt. Kòm rapèl, nou te di se paske les écrits de Jonas sont très minimes ou très petits. Oubyen Jonas li ekri pou yon kominote, pou yon zòn ki nan yon kominote. E se sa k fè yo rele l piti pwofèt. Men se 12, 17 liv pwofetik ki genyen. Genyen 5 gran pwofèt, epi genyen 12 piti pwofèt. Nou te eksplike tou, Jonas se te premye, alò nou te pale, Jonas se premye misyonè, premye misyonè ki ale nan peyi etranje. Poutan, Jonas li pa t dakò ale. E n te di ki rezon k fè Jonas pa t dakò pou l ale a Niniv, se paske lè Asiryen te goumen avèk le peuple de Dieu, e Jonas te di se sèl mwayen pou ke li tire revanj. Ebyen, se sa k fè Jonas te an difikilte. Nou te di, nou te rive nan vèsè 7 la, lòske Jonas pa t, pilòt la te mande l pou l te lapriyè, pou l te rele Bondye l la, men Jonas pa te kapab paske li annafè avèk Bondye. Mentnan, dans le verset 7, Jonas chapit premye, Ils se dirent l'un à l'autre, Venez, tirons au sort pour savoir qui nous attire ce malheur. Et ils tirèrent au sort, et le sort tomba sur Jonas. Alò, yo tire osò, alò, pou wè kiyès ki atire malè sa a. Men, ou konnen, gen bagay on moun fè, se pa li menm ki fè l de plen gre, men Bondye konn itilize moun nan pou fè l. E, ebyen, pou mwen menm, Bondye itilize pilòt la pou fè estrateji sa, jis pou dekouvri Jonas. Alò, jan m te di a, e alò jan pawòl Bondye di, pa gen yon moun ki ka kache pou Bondye. E m te di pèsòn moun pa ka goumen ak Bondye. E sa on moun, sa Bondye vle a, se sa pou fèt. Si w ta pran ou chans kòmsi pou nan lit ak Bondye, pou nan goumen ak Bondye, pou travay li, se ou k ap viktim. Bondye itilize marinye yo epi pwofèt e pilòt la, yo tire osò, a mon grand étonnement, ebyen osò a li. tonbe sou Jonas. E se sa tèks sa di, et le sort tomba sur Jonas. Bon, petèt nan fòm tire osò, pa egzanp, gen dwa genyen 1, 2, 3, 4, jiska 5, epi yo di, bon, moun ki pran nimewo 1 an, se li ki koupab. Asireman, gen dwa se on fòmil, alò, se on fòmil konsa moun ka tire osò oubyen yo konn itilize yon imaj kèlkonk. Ebyen, osò a tonbe sou Jonas. Yo jwenn se Jonas ki koupab. Epi dan le vèsè 8, li di, alò, il lui dit, Dis-nous qui nous a dit ce malheur? Quelles sont tes affaires? D'où viens-tu? Quel est ton pays? De quel peuple es-tu? Mentnan, kounye a nou rive nan yon moman, se payen, moun ki t ap rele ti dye piti yo a, kounye a se yo ki ap kesyone Jonas. E frè m ak sè m yo, se yon bagay ki lèd wi, lòske se kretyen w ye, epi pou w wè se son moun ki pa konvèti k ap kesyone w, son moun ki pa konvèti k ap ba w konsèy sou Bondye, swa k ap di w monchè, èske poukisa w pa lapriyè, k ap di w poukisa w pa al legliz, eksetera. Poutan, moun legliz ou te ye, tou senpleman, ou senpleman se yon moun k ap kouri. Kounye a y ap kesyone Jonas. Epi si y ap kesyone Jonas, fòk Jonas reponn. Yo poze dan le vèsè 8, yo poze Jonas anviwon 4 a 5 kesyon. Ya, premyè kesyon, quelles sont tes affaires? D'où viens-tu? Quel est ton nom? Alors, quel est ton pays? Et enfin, quatrième question, de quel pays es-tu? Alors, dans le verset 9, fòk Jonas reponn. E paske van an, li kontinye ap soufle, e mesye yo, yo an danje, Jonas pa gen lechwa, fòk li reponn. Epi, dans le verset 9, il leur répondit, Je suis Hébreu, je crains l'Éternel, le Dieu des cieux, qui a fait la mer et la terre. E gen de sitiyasyon ou rive, ou pa ka kache ankò. Paske si w rete kache, ka a ap vin de plizanpli grav. Pou w sòti nan sitiyasyon w ye a, fòk ou temwanye, fòk ou di kisa w fè, kisa ki koze pwoblèm sa a, maladi sa a, kote l sòti. Pèsekisyon sa a, kote l sòti? E dèfwa, ou konn swa nan asanble a, e nan gwoup la, li konn, lè w wè gwoup la pa ka mache, oubyen asanble sa a pa ka mache, li pa ka jwenn benediksyon de Dye, li kapab se yon grenn moun. E lè Bondye bloke w, li bloke w sou tout fòm. Espirityèlman ou pa ka beni, ekonomikman ou pa ka beni, materyèlman ou pa ka beni, e santimantalman ou pa ka beni, sosyalman ou pa ka beni, ou bloke. Ou bloke, Bondye fèmen pòt yo. Paske moun ki pou ouvri pòt la se Bondye, ou annafè ak Bondye, jan m te di a, lòske ou an kontravansyon ak Bondye, Bondye sezi lisans ou, pa gen anyen ke w ka fè. Donk Jonas, li rekonèt tò li, epi li di kote l sòti, epi li di se Bondye li gen krent, li pè Bondye, epi li ap kouri. Epi, dans le verset 10, ces hommes eurent une grande frayeur et lui dit, Pourquoi as-tu fait cela? Car ces hommes savaient qu'il fuyait loin de la face de l'Éternel, parce qu'il le leur avait déclaré. Alò, lòske Jonas fin di mesye yo sa, Epi mesye yo mande yo, men poukisa w fè sa? Se pa yon moun legliz. Se payen, moun ki pa konnen Bondye, k ap kesyone pwofèt la. E kòmsi m ta di w, pwofèt la, kounye a se mesye yo k ap konseye Jonas, k ap di Jonas, men non, poukisa w fè sa? Paske mesye yo menm yo konnen grandè Bondye. Poukisa w fè sa? Hein? Kòman w fè fè bagay sa a? Kouri pou Bondye. Se yon bagay ki di kouri pou Bondye. E lè w kite Bondye, Bondye p ap sèvi avè w. Ou wè, e Bondye li pase pa payen yo pou al kot Jonas. Epi mesye yo menm mande, enben, poukisa w fè sa? Alò, jan m te di a, se yon bagay ki di lòske ou se kretyèn ou ye, ou se dam misyonè, ou se yon koris, ou se yon evanjelis, ou se yon predikatè, ou se yon pastè, an en mo, ou se yon ouvriye k ap travay ak Bondye, epi men w rive nan yon sitiyasyon, bagay la pa bon, epi men se yon moun ki pa konn Bondye ditou, kounye a se moun sa a k ap kesyone. Se kòmsi m ta di w, se moun sa a k ap evanjelize w, k ap kesyone, k ap di, men poukisa w fè sa? Oke, men yon fwa ke yo fin mande Jonas, poukisa, poukisa ou fè bagay sa a? Paske mesye yo konnen, yo vin remake Jonas s on nonm k an fuit, Jonas s on nonm ki mawon pou Letènèl. E se sa k fè mesye yo, yo konnen ke pa gen moun ki ka kache pou Bondye, pa gen moun ki ka mawon pou Bondye. Paske gen moun, menm lè yo ou wè yo p ap sèvi Bondye, e pa kretyen yo ye, men yo konnen la grandeur de Dieu. Paske chak moun, li gen dwa pa deklare sa, men li gen yon pasyèl Bondye nan li. Bondye mete yon ti kras konesans li nan li. Paske gen moun, ou wè li pa konvèti, men li konnen Bondye. Li konnen Bondye. Paske Bondye, li montre lòm lan. Paske lòm lan, li gen dwa pa di sa, men li konnen pouvwa Bondye, li konnen otorite Bondye, li konnen kisa Bondye ka fè. Yn fwa ke yo fin kesyone Jonas, e yo mande l poukisa l fè sa, men kounye a, mesye yo retounen ankò. Yo di Jonas dans le verset 11, li di, il lui dit, que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous, car la mer était de plus en plus orageuse. Alò, mesye yo di, men kounye a di nou yon bagay, kisa nou dwe fè pou lamè a kalme? E kòmsi, paske solisyon an pou lamè a kalme a, se nan men Jonas li ye. E frè m ak sè m yo, gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Gen bagay se ou k pou di l. Pou prezans Bondye, li retounen fonksyonèl nan gwoup la, nan asanble a, gen bagay se ou k pou di l, kisa w dwe fè. E si se gwoup la pou kite, pou kite gwoup la. Pou di bon mwen fè on ti sispann nan gwoup la jiskaske mwen rezoud pwoblèm lan avèk Bondye. Paske gen moun, jan n te di a, gen moun sa pa di w anyen, malgre moun nan konnen ke se li ki an kontravansyon avèk Bondye. Epi li pa vle di sa. Li jis kite on ekip moun ap sibi konsekans lan, on ekip moun ap soufri akoz de li menm, men si l te menm leve ti dwèt pou l te di wi se mwen ki an tò, ebyen asireman tout bagay t ap antre nan lòd. Kounye a yo di Jonas, men kounye a kisa pou nou fè? Dans le verset 12, Il leur répondit, Prenez-moi et jetez-moi dans la mer, et la mer se calmera envers vous, car je sais que c'est moi qui attire sur vous cette grande tempête. Nan tèks sa, vèsè 12 la, l ap montre, la, l ap montre Jonas, li konsyan, li konsyan, li pran konsyans de eta li, e li di mesye pou lanmè a kalme, e nou mèt lage m nan lanmè a. E depi ke nou lage m nan lanmè a, tout bagay ap antre nan lòd. E Jonas ki pwoblèm nan? Gen bagay pou l mache, se kite sa. Se kite espas la. Alè m di kite espas la, se pa keswa nan asanble a, keswa nan gwoup la, e pa di m di w kite gwoup la, non. Men, ou pran yon ti tan kote ou pral repanti. E pa kite gwoup la. Paske gen moun, lefètke eta l pa bon, lè w di l, monchè, ou pa kapab, ou wè se ou ki koz sa a, ou nan koral la, ou konnen ke gen bagay ou pa gen dwa fè, ou fè li, epi lè yo sispèk ou, epi ou pa pran, ou pa konsyan de eta w, ou jis kontinye ap fonksyone. E poutan, ou se barikad la. Ou se anpèchman an. Lefètke ou se barikad la, ou se anpèchman an, ebyen pa gen anyen non k ape mache si ke ou menm ou pa pran desizyon an. Jonas konsyan, li pran desizyon an, li di bon, lage m nan lanmè a. E la ankò nan vèsè 12 la, Jonas, li fè yon travay kamikaz. Lè m di travay kamikaz, paske pa bliye, depi avan m te di w ki rezon ki fè Jonas pa ale, pa vle ale a Niniv. Li vle ale a Tasis, se paske li gen pwoblèm avèk lè Ninivit. E, men, Jonas, poukisa l chwazi pou lage l nan lanmè a? Kòmsi Jonas ap di mwen menm, tan m al preche pèp sa a, m prefere mouri. E lè m di travay kamikaz la, ou sonje, kwè dan lèzane 91, lòske te gen kamikaz ki te vini frape World Trade Center. Poutan pa se sa moun nan met nan tèt li, li di bon, li mèt mouri, men l ap detwi tout on sosyete, oubyen l ap detwi tout on foul moun. Sa pa di anyen, li mèt mouri li menm. Jiska prezan, gen moun ki gen konpòteman sa a, ki gen konpòteman Jonas la. Jonas te ka di moun yo, bon, se a Niniv m ta pral preche, e mwen, m ap kouri pou Bondye, e m panse pou lanmè a kalme, e fòk ale m ale. Fò m retounen e ale a Niniv. Nan jan marinye yo, alò sa se mwen, nan jan mesye yo abòde pwoblèm lan, e si Jonas te di yo sa, mwen gen entansyon ke yo te ka kase tèt tounen, al mete Jonas egzakteman nan stasyon kote pou l ale a Niniv la. Men Jonas di, bon, mesye, nou mèt lage m nan lanmè a. Se yon gwo hèn. Ou konnen, la haine, se yon peche, gwo peche, lòske w gen hèn nan kè w pou yon moun. Jonas, li gen hèn nan kè li pou Ninivit yo. Ebyen, misye di, bon, monchè, mwen menm, nou mèt lage m nan lanmè a. Pou l fini ak tout bagay. Se kòmsi nan tèt Jonas, Jonas ap di, monchè, tan pou m ale preche a Niniv, m prefere mouri. Men, bon bagay, m te di, sijè refleksyon an. Ou pa kab goumen ak Bondye, sa Bondye vle a, se sa ki pou fèt. Jonas di lage m nan lanmè a. Jodi a nou jwenn nan legliz gen moun ki gen konpòteman sa. Ki kretyen, Epi w ap wè moun nan di monchè, tan pou mwen, tan pou entèl manje, m prefere pa manje wi. Tan pou timoun yo manje, mwen m prefere pa manje. Oubyen moun nan li di tan pou l jwenn èd la tou, m prefere ke èd la koupe. Nou tout ap pèdi. Li di, alò, ou konnen, lè moun nan gade, li di mwen m pito, bon, m prefere soufri ke moun sa a, li kòmsi li, pou l sòti nan soufrans pa l la. Gen moun ki konsa, legliz. Ya, gen moun ki konsa, e, ki gen konpòteman Jonas, ki di bon yo menm, yo p ap rantre nan, m ta di, nan koulwa sa a. Paske si m rantre nan koulwa sa a, entèl ap viv ak pitit li, frè sa ap viv ak pitit li, donk mwen menm, m prefere pèdi nou youn, nou youn pa jwenn. E se sa Jonas fè la a. Jonas di, Ou mèt lage m nan lanmè a, lanmè ap kalme. Jonas, jan m di a, Jonas te ka di, Retounen avèk mwen. Men, e pa sa Jonas di, paske pou li menm fòk Niniv peri. Gen de fwa, lè Bondye vle yon bagay pou yon moun, ou pa ka bare moun nan. Estrateji, ekri lèt, rele nan telefòn, fè reyinyon pou moun nan pa pase nan, pou pòt la pa ouvri, kèlkeswa sa w fè a, piske Bondye, li te gentan destine ke pòt la, l ap ouvri, ou pa bezwen fè estrateji. Paske pòt la, l ap ouvri kanmenm. Ou pa bezwen fè de demach kòmsi pou moun nan pa pase, non. Lefèt ke Bondye te gentan ekri sa, sa w wè Bondye ekri a, se sa k ap pase. E nan Pwovèb chapitre 16, vèsè 7, li di, Quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son ennemi et à son égard même ses ennemis. Lè Bondye dakò avè w, lè Bondye ouvri pòt pou ou, e pa gen moun ki ka bare w. Dèfwa Bondye li itilize ènmi w yo ki pou al ouvri pòt la. E w pa ka pa ouvri l. Ke w vle l, ke w pa vle l, fò w ouvri pòt la. Alò, men se Jonas ki twouve l nan difikilte, fòk l al preche ènmi l yo. Bon, yo di nan vèsè 13 yo, mesye yo pè, paske vèsè 13 la, il dit, ces hommes ramaient pour gagner la terre, mais ils ne le purent parce que la mer s'agitait toujours plus contre eux. Alò, mesye yo ap fè yon jan pou yo ta sove Jonas. Se pa yon ti bagay piti non, mesye yo ap fè yon jan pou yo ta sove Jonas. Epi, mesye yo, lanmè a vin de plizanpli ajite. Bon, nèg yo pa gen le chwa. Epi, dans le verset 14, alors ils invoquèrent l'Éternel. E il di, mesye yo pa priye Bondye yo ankò non, yo kounye a ap adrese a vrè Dye a, a Bondye Jonas la. Epi mesye yo di, O Etènèl, mesye yo lapriyè, O Etènèl, ne nous fais pas périr à cause de la vie de cet homme et ne nous charge pas du sang innocent, car toi, Éternel, tu fais ce que tu veux. Alò, mesye yo gen yon apwòch yo fè la, e yo priye Letènèl pou Bondye pa ta fache kont yo, paske yo di yo pa vle pou san inosan sa. Men, nòmalman, Jonas pa inosan. Pou mesye yo, Jonas inosan, men Jonas pa inosan paske Jonas koupab. Jonas koupab, solisyon Jonas te ka sèlman di, bon mesye, vire bato a, mete m nan espas, nan pò kote pou mwen ale a Niniv lan. Bon, men piske mesye yo fin priye, yo di, paske yo pa t genyen entansyon fè sa, epi nan vèsè 15 lan, puis ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Solisyon an, pwoblèm lan rezoud. Pwoblèm lan rezoud, mesye yo pran Jonas, yo lage l nan lanmè a, epi van an kanpe. Sa di Letènèl pa soufle ankò. Letènèl pa soufle ankò. Letènèl chita li menm. Tande, gen de bagay nou kab konnen nan Letènèl. Lè w dezobeyi Bondye, Bondye pa chita l kanpe pou l regle avèk ou. Lè w obeyi Bondye, Bondye pa chita, li kanpe pou l defann ou. Tande byen. Lè w dezobeyi Bondye, Bondye pa chita, li kanpe pou l regle avè w. Paske pa bliye m te di, sa Bondye vle a se sa k pou fèt, ou pa ka goumen avèk Letènèl. E, ebyen, dèfwa Bondye e kanpe l kanpe, epi pou l goumen avèk ou. E, osito ke yo lage Jonas nan lanmè a, van an kalme, Bondye pa soufle ankò. Bondye fè van an kanpe, e lè mesye yo gade sa, Dans le verset 16, yo di, Ces hommes furent saisis d'une grande crainte de l'Éternel, et ils offrirent un sacrifice à l'Éternel et firent des vœux. A, ta sanble, jan mesye yo fè apwòch la, ta sanble mesye yo, yo tou konvèti, wi. Paske tèks la di, mesye yo genyen yo vin krenn Bondye, epi yo ofri sakrifis a Bondye, epi yo fè dè ve. La gen yon tranzisyon ki fèt ant Bondye mesye yo epi e Bondye Jonas t ap kouri pou li a. A, paske lefèt ke mesye yo nan krent, yo krent Bondye, paske gen bagay w ap viv, ou wè Bondye fè, ou pa ka pa pè Bondye. Ya, ou pa ka pa pè Bondye. Mwen gen payen ki konn, yo pa al legliz non, men yo gen krent pou Bondye. Hein? Ou konnen, gen payen ki gen plis krent pou Bondye ke yon moun ki legliz. Gen payen ki respekte Bondye plis ke on moun ki legliz. Gen moun k ap di non, Bondye sa a, monchè, non, m ap fè tout bagay, men Letènèl, ou konn tande moun nan di a, men m pa al legliz, m poko al legliz non, m pa konvèti non, men Monchè l gen krent pou Bondye. En gen moun ki konn ap di bon, depi son travay yap fè pou Bondye, li pa legliz non, men wap wè moun sa, li gen bagay lap ofri, lap bay patisipasyon l, paske li konnen kiyès ki Bondye a. Frè m ak sè m yo, ou pa ka goumen ak Bondye, e se ou kap viktim. Se ou kap viktim. Sa Bondye vle a, se sa ki pou fèt. Finalman, nèg yo jwenn solisyon an. Yo sèlman nèk lage Jonas nan lanmè a, epi lanmè a kalme. Pou Bondye fè entèvansyon li, se yon desizyon pou pran ak lavi w. Gade lavi w, jan vi w lèd. Fas a la Bib. Poutan ou pa gen pwoblèm pou travay, men ou bloke travay Bondye a. Men, osito ke w dakò pran desizyon an, tout bagay pral antre nan lòd. Se te yon plezi, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Bòn joune, bòn semèn, a la pwochèn.